E nou konnen depi aprè stroke la, avan stroke la, mwen te yon bon sèvant Bondye. M gon mari bò kote m, m ap pase, m ap fè le tour du monde ansanm avèk li lè sa, tèt talon kikit la, men wotè. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen avan stroke la? Tout kote m pase, ou pa janm wè atis sa a prezante san mari l. Kote m ap fè le tour du monde, mari a bò kote m. Lè sa m te sèvant Bondye, paske sante epi kòb ap fèt. Epi ou konprann, jenn ti grenn sou talon kikit, ou konprann ap kraze pa, ou konprann nèg menm men longè vès ap danse bò kote madanm li. Ebyen, depi aprè stroke la, m se move fanm, m pa bon, m gen tout vye non ki egziste. Mesye ki leve mennen m nan Orlando, se li menm ki vire do ki kite m, m tonbe ap dòmi lakay moun, m pa bon ankò, se mwen pou degaje m mache. Mache chante pou m peye ti kote pou m dòmi, pou m manje yon pen. Chak jou Bondye mete, avèk ti baton an nan men m. Men Bondye pa janm lage m. Epi li pran timoun yo, ou konn sa fè m ap di sa la? Li pran timoun yo, se paske anpil fwa pèp Bondye a jwenn avèk mwen, yo di, Kòman mari a ye? M di Bondye, èske se vant mwen moun sa yo ap bat? Èske yo pa tande sa k pase a? Epi li pran timoun yo, m fè dezan m pa janm tande pitit mwen yo, li pa ba yo lòd, li pa ba yo dwa menm pou yo di m bonjou nan telefòn. Pou dezan. M la, bagay la fè m mal, m ap kriye. Men, li te jwenn mwen avèk yonn, se sila ki gen 19 an an, ki avèk mwen nan chanm kay mwen lwe. Epi bon, se li menm ki pou benyen mwen, ede mwen penyen tèt mwen, lè m bezwen bagay ki fè l pou mwen. Men, lòt twa yo m gen avèk frè a, li egzile yo, li move l ale jis Ohio. Ebyen, se konsa m ap priye, m ap priye. Kote m pase, m mande èd de lapriyè. Ebyen se konsa timoun yo li kaptire yo pou m pa wè yo. Lè m ap priye m mete men sou vant mwen m di Bondye si vrèman timoun sa yo se nan zantray mwen yo te soti ebyen m konnen yon jou pitit mwen ap nan men m. Byeneme, choz di, choz fèt. Toudenkou konsa m resevwa yon apèl di Timoun yo menm leve kont papa a, m pa vle rete Ohio ankò, mennen m Orlando se la m te pi alèz. Ebyen se konsa depi le 13 jen, timoun yo nan men m pou la glwa de Dye, m ap gade tou le 4 timoun. Li menm li rete Ohio, li fè konnen l ap retounen nan Orlando men timoun yo li voye yo devan, li mete yo nan avyon li voye yo vini. Ebyen akoz de sa, m gen lontan m pa chante aprè stroke la, m pa fè pwogram Orlando. Chak moun ki rele mesye sa, li di sè Rose chite, sè Rose pa nan zafè moun ankò, li nan kwen li pa chante ankò. Paske li fè plan pou l fini avèk lavi m. E gen anpil moun ki kòmanse bliye m pa rapò vye bagay mesye sa ap di de mwen. Li te fè m pwomès le jou m pa ansanm avè w ankò, m ap blaze w nan tout rezo sosyo, m ap fè ou pase nan legliz yo di lapè Bondye menm chyen pa gade w. M di si lesyèl ba w pouvwa. Enben se konsa, li pale anpil se vre, men Bondye toujou avè m. Mèt la toujou fè m prèv li avèk mwen. Se telefòn li ki te sou tout CD ke m fè, paske m pa konnen m te marye pou m te kite ni divòse. Mwen lage m nan men li, m fè kalalou nan bra li, n ap fè wout la ansanm. Ebyen se konsa, m te pran yon kou sanzatann. M pran yon kou, m gen kèlke zane la se mwen k ap degaje m pou tèt mwen, pa gen mari nan vi m ankò. Men gon mari ki te la avan, non, mari sa pase, li pran plas la o non de Jezi. E se papye sa ki nan men m la. Mwen gen 3 zan depi pèp la pa tande mwen nan town nan pou m fè oken pwogram. E sa fè pèp la di Sè Rose pa abite isi, li abite Orlando. E nou konnen depi aprè stroke la, avan stroke la, mwen te yon bon sèvant Bondye. M gon mari bò kote m, m ap pase, m ap fè le tour du monde ansanm avèk li lè sa, tèt talon kikit la, men wotè. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen avan stroke la? Tout kote m pase, ou pa janm wè atis sa a prezante san mari l. Kote m ap fè le tour du monde, mari a bò kote m. Lè sa m te sèvant Bondye, paske sante epi kòb ap fèt. Epi ou konprann, jenn ti grenn sou talon kikit, ou konprann ap kraze pa, ou konprann nèg menm men longè vès ap danse bò kote madanm li. Ebyen, depi aprè stroke la, m se move fanm, m pa bon, m gen tout vye non ki egziste. Mesye ki leve mennen m nan Orlando, se li menm ki vire do ki kite m, m tonbe ap dòmi lakay moun, m pa bon ankò, se mwen pou degaje m mache. Mache chante, pou m peye ti kote pou m dòmi, pou m manje yon pen. Chak jou Bondye mete, avèk ti baton an nan men m. Men Bondye pa janm lage m. Epi li pran timoun yo, ou. Ou konn sa fè m ap di sa la? Li pran timoun yo, se paske anpil fwa pèp Bondye a jwenn avèk mwen, yo di, Kòman mari a ye? M di Bondye, èske se vant mwen moun sa yo ap bat? Èske yo pa tande sa k pase a? Epi li pran timoun yo, m fè dezan m pa janm tande pitit mwen yo, li pa ba yo lòd, li pa ba yo dwa menm pou yo di m bonjou nan telefòn. Pou dezan. M la, bagay la fè m mal, m ap kriye. Men, li te jwenn mwen avèk yonn, se sila ki gen 19 an an, ki avèk mwen nan chanm kay mwen lwe. Epi bon, se li menm ki pou benyen mwen, ede mwen penyen tèt mwen, lè m bezwen bagay ki fè l pou mwen. Men, lòt twa yo m gen avèk frè a, li egzile yo, li move l ale jis Ohio. Ebyen, se konsa m ap priye, m ap priye. Kote m pase, m mande èd de lapriyè. Ebyen se konsa timoun yo li kaptire yo pou m pa wè yo. Lè m ap priye m mete men sou vant mwen m di Bondye si vrèman timoun sa yo se nan zantray mwen yo te soti ebyen m konnen yon jou pitit mwen ap nan men m. Byeneme, choz di, choz fèt. Toudenkou konsa m resevwa yon apèl di Timoun yo menm leve kot papa a, m pa vle rete Ohio ankò, mennen m Orlando se la m te pi alèz. Ebyen se konsa depi le 13 jen, timoun yo nan men m pou la glwa de Dye, m ap gade tou le 4 timoun. Li menm li rete Ohio, li fè konnen l ap retounen nan Orlando men timoun yo li voye yo devan, li mete yo nan avyon li voye yo vini. Ebyen akoz de sa, m gen lontan m pa chante aprè stroke la, m pa fè pwogram Orlando. Chak moun ki rele mesye sa, li di sè Rose chite, sè Rose pa nan zafè moun ankò, li nan kwen li pa chante ankò. Paske li fè plan pou l fini avèk lavi m. E gen anpil moun ki kòmanse bliye m pa rapò vye bagay mesye sa ap di de mwen. Li te fè m pwomès le jou m pa ansanm avè w ankò, m ap blaze w nan tout rezo sosyo, m ap fè ou pase nan legliz yo di lapè Bondye menm chyen pa gade w. M di si le syèl ba w pouvwa. Enben se konsa, li pale anpil se vre men Bondye toujou avè m. Mèt la toujou fè m prèv li avèk mwen. Se telefòn li ki te sou tout CD ke m fè, paske m pa konnen m te marye pou m te kite ni divòse. Mwen lage m nan men li, m fè kalalou nan bwa li, n ap fè wout la ansanm. Ebyen se konsa, m te pran yon kou sanzatann. M pran kou, m gen kèlke zane la se mwen k ap degaje m pou tèt mwen, pa gen mari nan vi m ankò. Men gon mari k te la avan, non, mari sa pase li pran plas la o non de Jezi. E sa byen sa ki nan men m la. Mwen gen 3 zan depi pèp la pa tande mwen nan town nan pou m fè oken pwogram. E sa fè pèp la di Sè Rose pa abite isi, li abite Orlando. E nou konnen depi aprè stroke la, avan stroke la, mwen te yon bon sèvant Bondye, m gon mari bò kote m, m ap pase, m ap fè le tour du monde ansanm avèk li, lè sa, tèt talon kikit la, men wotè. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen avan stroke la? Tout kote m pase, ou pa janm wè atis sa a prezante san mari l. Kote m ap fè le tour du monde, mari a bò kote m. Lè sa m te sèvant Bondye, paske sante m, kòb ap fèt. Epi ou konprann, jèn ti gen grenn sou talon kikit, ou konprann, ap kraze pa, ou konprann, nèg menm men longè vès ap danse bò kote madanm li. Ebyen, depi aprè stroke la, m se move fanm, m pa bon, m gen tout vye non ki egziste. Mesye ki leve mennen m nan Orlando, se li menm ki vire do ki kite m, m tonbe ap dòmi lakay moun, m pa bon ankò, se mwen pou degaje m mache. Mache chante, pou m peye ti kote pou m dòmi, pou m manje yon pen. Chak jou Bondye mete, avèk ti baton an nan men m. Men Bondye pa janm lage m. Epi li pran timoun yo, ou konn sa fè m ap di sa la? Li pran timoun yo, se paske anpil fwa pèp Bondye a jwenn avèk mwen, yo di, Kòman mari a ye? M di Bondye, èske se vant mwen moun sa yo ap bat? Èske yo pa tande sa k pase a? Epi li pran timoun yo, m fè dezan m pa janm tande pitit mwen yo, li pa ba yo lòd, li pa ba yo dwa menm pou yo di m bonjou nan telefòn. Pou dezan. M la, bagay la fè m mal, m ap kriye. Men, li te jwenn mwen avèk yonn, se sila ki gen 19 an an, ki avèk mwen nan chanm kay mwen lwe. Epi bon, se li menm ki pou benyen mwen, ede mwen penyen tèt mwen, lè m bezwen bagay ki fè l pou mwen. Men, lòt twa yo m gen avèk frè a, li egzile yo, li move l ale jis Ohio. Ebyen, se konsa m ap priye, m ap priye. Kote m pase, m mande èd de lapriyè. Ebyen se konsa, timoun yo li kaptire yo pou m pa wè yo. Lè m ap priye, m mete men sou vant mwen, m di Bondye si vrèman timoun sa yo se nan zantray mwen yo te soti, ebyen m konnen yon jou pitit mwen ap nan men m. Byeneme, choz di, choz fèt. Toudenkou konsa, m resevwa yon apèl di, Timoun yo menm leve kot papa a, m pa vle rete Ohio ankò, mennen m Orlando se la m te pi alèz. Ebyen se konsa, depi le 13 jen, Timoun yo nan menm pou la glwa de Dye map gade tou le 4 timoun. Li menm li rete Ohio, Li fè konnen l ap retounen nan Orlando, men timoun yo, li voye yo devan, li mete yo nan avyon, li voye yo vini. Ebyen, akoz de sa, m gen lontan m pa chante aprè stroke la, m pa fè pwogram Orlando. Chak moun ki rele mesye sa, li di Sè Rose chite, Sè Rose pa nan zafè moun ankò, li nan kwen li pa chante ankò. Paske li fè plan pou l fini avèk lavi m. E gen anpil moun ki kòmanse bleye m parapò vye bagay mesye sa ap di de mwen. Li te fè m pwomès le jou m pa ansanm avè w ankò, m ap blaze w nan tout rezo sosyo, m ap fè ou pase nan legliz yo di lapè Bondye menm chyen pa gade w. M di si lesyèl ba w pouvwa. Enben se konsa, li pale anpil se vre men Bondye toujou avè m. Mèt la toujou fè m prèv li avèk mwen. Se telefòn li ki te sou tout CD ke m fè, paske m pa konnen m te marye pou m te kite ni divòse. Mwen lage m nan men li, m fè kalalou nan bra li, n ap fè wout la ansanm. Ebyen se konsa, m te pran yon kou sanzatann. M pran yon kou, m gen kèlke zane la se mwen k ap degaje m pou tèt mwen, pa gen mari nan vi m ankò. Men gon mari ki te la avan non, mari sa pase li pran plas la o non de Jezi. E sa ke sa ki nan men m la? Mwen gen 3 zan depi pèp la pa tande mwen nan town nan pou m fè oken pwogram. E sa fè pèp la di Sè Rose pa abite isi, li abite Orlando. E nou konnen depi aprè stroke la, avan stroke la, mwen te yon bon sèvant Bondye. M gon mari bò kote m, m ap pase, m ap fè le tour du monde ansanm avèk li lè sa, tèt talon kikit la, men wotè. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen avan stroke la? Tout kote m pase, ou pa janm wè atis sa a prezante san mari l. Kote m ap fè le tour du monde, mari a bò kote m. Lè sa m te sèvant Bondye, paske sante kòb ap fèt. Epi ou konprann, jèn ti gengenn sou talon kikit, ou konprann, ap kraze pa, ou konprann, nèg menm men longè vès ap danse bò kote madanm li. Ebyen, depi aprè stroke la, m se move fanm, m pa bon, m gen tout vye non ki egziste. Mesye ki leve mennen m nan Orlando, se li menm ki vire do ki kite m, m tonbe ap dòmi lakay moun, m pa bon ankò, se mwen pou degaje m mache, mache chante, pou m peye ti kote pou m dòmi, pou m manje yon pen. Chak jou Bondye mete, avèk ti baton an nan men m. Men Bondye pa janm lage m. Epi li pran timoun yo, ou konn sa fè m ap di sa la? Li pran timoun yo, se paske anpil fwa pèp Bondye a jwenn avèk mwen, yo di, Kòman mari a ye? M di Bondye, èske se vant mwen moun sa yo ap bat? Èske yo pa tande sa k pase a? Ebyen li pran timoun yo m fè 2 zan m pa janm tande pitit mwen yo, li pa ba yo lòd, li pa ba yo dwa menm pou yo di m bonjou nan telefòn. Pou 2 zan. M la, bagay la fè m mal m ap kriye. Men li te jwenn mwen avèk yonn se sila ki gen 19 an an ki avèk mwen nan chanm kay mwen lwe. Epi bon se li menm ki pou benyen mwen, ede mwen penyen tèt mwen, lè m bezwen bagay ki fè l pou mwen. Men lòt 3 yo m gen avèk frè a, li egzile yo, li move l ale jis Ohio. Ebyen se konsa m ap priye, m ap priye. Kote m pase m mande èd de la priyè. Ebyen se konsa timoun yo li kaptire yo pou m pa wè yo. Lè m ap priye m mete men sou vant mwen m di Bondye si vrèman timoun sa yo se nan zantray mwen yo te soti, ebyen m konnen yon jou pitit mwen ap nan men m. Byeneme, choz di, choz fèt. Toudenkou konsa, m resevwa yon apèl di, Timoun yo menm leve kont papa a, m pa vle rete Ohio ankò, mennen m Orlando se la m te pi alèz. Ebyen se konsa depi le 13 jen, timoun yo nan men m pou la glwa de Dye, m ap gade yo 4 timoun. Li menm li rete Ohio, li fè konnen l ap retounen nan Orlando, men timoun yo li voye yo devan, li mete yo nan avyon, li voye yo vini. Ebyen akoz de sa, m gen lontan m pa chante aprè stroke la, m pa fè pwogram Orlando. Chak moun ki rele mesye sa, li di Sè Rose chite, Sè Rose pa nan zafè moun ankò, li nan kwen li pa chante ankò. Paske li fè plan pou l fini avèk lavi l. E gen anpil moun ki kòmanse bleye m parapò vye bagay mesye sa ap di de mwen. Li te fè m pwomès le jou m pa ansanm avè w ankò, m ap blaze w nan tout rezo sosyo, m ap fè ou pase nan legliz yo di lapè Bondye menm chyen pa gade w. M di si lesyèl ba w pouvwa. Enben se konsa, li pale anpil se vre, men Bondye toujou avè m. Mèt la toujou fè m prèv li avèk mwen. Se telefòn li ki te sou tout CD ke m fè, paske m pa konnen m te marye pou m te kite ni divòse. Mwen lage m nan men li, m fè kalalou nan bra li, n ap fè wout la. Gen de lè mwen rete, mwen santi mwen nan yon dezè. Mwen kriye, mwen rele, mwen pa kapab jwenn konsolasyon. Gen de lè mwen rete, mwen santi mwen nan yon dezè. Mwen kriye, mwen rele, mwen. pran sou Jezi. Nan sa m ye a, mwen santi m pa kapab, m ap mande w vin ede. Bagay yo di pou mwen, dlo nan zye m ap koule. Delivre m lè lènmi m yo va wè m, yo va di gen Bondye. Sonje byen, nan Sòm 50, vèsè 15, ou ban m.